Zanmi Ayiti e aletranje, toupatou dan lemond, nou tounen yon lòt fwa, nou vin salye ou e nou vin pote bon jan analiz pou ou nan bon ti mamit, jan n toujou di l la. Jodi a nou rejwenn ou ankò sou menm sijè ki ap fè aktyalite a nan moman. Ebyen, fò n di w byen, jodi a nou gen yon pwen ki vrèman espesyal. Ebyen, jan n toujou pran ti tan pou n fè l, nou salye w trè fò, nou salye w trè fò. Nou di w anpil mèsi ou menm ki toujou pran tan ou pataje videyo a e kite yon kòmantè anba videyo a pou w di nou kisa w panse de travay sa. Pa bliye si gen yon bagay ou ta renmen nou korije, ou ta renmen nou fè, kite di sa, ou ka kite yon kòmantè anba videyo a pou w di nou men kisa w ta renmen nou fè plis. Ebyen se konsa nou kapab avanse ansanm. Pa bliye tout analiz sa yo nou pap fè yo sèlman nou menm, men se mwen menm, ou menm, nou tout kap fè yo ansanm. Jodi a nou rejwenn nou ankò nan kay la toujou avèk menm envite nou, Mesye Jean Jacques nan mikwo nou. Bonswa Pòtoprens, bonswa Ayiti, bonjou, bonswa lemond. Nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E nou kontan la avèk ou aprè midi sa nan yon fasyon spesyal, trè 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 spesyal. Salitasyon paw la distenge ou menm fidèl oditè nou yo e nap mande w ou nan bon bò a, pa janm soti sou chanèl sa, olye pou ta soti men pèmèt kèlke zanmi w wè travay sa, antre nan grand famiy sa de manyè aske lè nou toujou poste yon videyo pou kapab wè li. Pawòl wap tande yo lap itil ou, la va itil yon lòt tou. Paske nou fè analiz, nou bay konsèy, nou di bagay tou ou pat ko konnen, etc etc. Bonne écoute à tous et à toutes. Mèsi anpil, menm jan mesye Jean Jacques sot di l, ou menm ki fèk rejwenn nou sou platfòm sa, nou di w byenveni nan grand fanmi an. Ok, jodi a nou gen yon pwen ki vrèman espesyal jan n te di l talè a, ki se, poukisa tout milyon sa yo ap antre nan peyi Dayiti pa pil pa pakèt de tanzantan ou tande yon peyi, yon lòt, yon lòt, yon lòt ap voye 20 milyon, 30 milyon, 40 milyon nan peyi a, 50 milyon epi pwoblèm nou, pwoblèm peyi Dayiti a, sa k ap pase nan peyi Dayiti yo toujou rete de menm parèyman. Jodi a kesyon nou pou ou Jean Jacques se sa, poukisa tout milyon sa yo ap antre nan peyi Dayiti e peyi Dayiti still rete menm parèyman? Ok e nou kontan pou bèl sijè sa ke ou vini avèl jodi a pou nou kapab pale otou de li menm. E se yon jwa, se yon anthousyasm enkonparab. Nou chita dèyè panèl sa ankò yon lòt fwa pou nou pale ansanm avèk konpatriyòt nou yo, pou nou fè yo konprann sa k ap pase, pou nou fè yo konprann sa k ap fèt, sa ke nou menm yè nou pa t konprann tou lè nou te nan inyorans oubyen dan lanwa, men jodi a nou konprann yo plizoumwen. Lè w pale de èd, m kwè èd soti nan yon vèb yo di ki se vèb ede, moun nan nò di ède. Lè w ede yon moun, se yon moun an kèlke sòt ki nan nesesite. Se yon moun ki bezwen pou ede l. Men, moun k ap ede w la, ki konpòteman l dwe genyen? Èske lòm ede vre? N ap di, n ap reponn, n ap di, non. Poukisa? Pa bliye gen yon sistèm ki nan lemonn ki rele sistèm enperyalism. Enperyalis yo pa ede moun. Sitou pou Etazini ki pi pre nou an la, Etazini ki kou l jwe, ki pyon l jwe pou li menm li kapab rive kote l ye la e pou l kapab toujou mete pye l sou kou lòt ti piti yo. Li jwe sou sa k pi fèb yo, li mete sa yo rele konfli a. Lè l fin mete konfli a, li vini sou pretèks l ap mete lòd avèk lapè. Men se pou l ka pran sa w genyen. An nou rantre nan èd la. Èske èd, èske Etazini ede lòt ti peyi yo? Nou di non, yo pa ede. Nou pral pran yon ti egzanp tou prele aprè pou nou retounen. Nou gen yon peyi ki tou pre nou an la, prezidan rele Najib Bukele, ki se Salvadò. Se te peyi ki te gen plis ensekirite wi nan zòn pa l la la. E chak tan Etazini te di y ap ede, y ap ede, y ap ba yo dèl bagay, y ap ede, y ap ede. Men chak jou to kriminalite a te rete la. Men poukisa w te konn sa? Ebyen sa yo te toujou fèt se paske li te gen enterè l ladan l. Paske lè genyen sa yo rele w ensekirite a, nan zòn nan la se Etazini ki fè zam, se li k vann zam, ebyen mesye yo y ap achte zam, Y ap achte minisyon, sa bon pou li. Ann tounen lakay. Lè Etazini di l fè w kado 50 milyon de dola, 40 milyon de dola, 30 milyon de dola, eksetera, eksetera. Lajan pa itil ou anyen ann Ayiti. Ann wè poukisa. Nou gen enjenyè lakay nou. Admettons ke yo ba nou lajan pou n fè yon wout oubyen yon pon. Nou gen enjenyè lakay nou. Nou gen kontremèt, fòmann, eksetera, eksetera. Yo pran moun yo voye ba ou sot lòt bò, yon bann moun ki swadizan espè. Moun sa yo nan 50 milyon dola, menm òganizasyon k ba ou l ki fè w kado la li gen yon tranch li pran ladan l. Nan 50 milyon dola moun sa yo l voye al voye nenpòt 10 moun, yo peye otèl ladan, yo manje ladan, yo bwè ladan, yo lwe machin ladan, yo gen ti fanm pou yo pran ladan, yo fè touris ladan, eksetera ladan. Sa vle di kisa? Lajan an retounen kote l te soti a. Èske w la? Dezyèmman, mwen chonje gen yon pwojè ki t ap fèt nan yon zòn nan Pòtoprens ki rele Bèlè. Menm òganizasyon ki t ap egzekite pwojè a, Paske ou konnen òganizasyon an lè l, lè l, lè w ekri l ou mande l yon bagay li menm li ekri l li mande tou, si l, si w mande l pou 10 dola li menm li mande l pou 30, 40 dola. E lè l vini lajan an fò l jwenn ladan ankò. Òganizasyon an anboche yon gwoup bandi, yon gwoup vagabon pou vin fè dezòd nan chantye a. Dekwa pou yo kapab repòte di nan zòn nan li pa aksesib pou yo rete pou yo egzekite pwojè a, yo oblije ale. Lè yo ale a yo pa kite lajan. Yo pran lajan yo, yo ale avè l. Mwen chonje gon fwa Etazini te di l ap ede lapolis nasyonal. Gen anpil moun ki konn sa m ap di a. Egzanp, Moïse Jean Charles konn sa m ap di a byen. Yo di y ap ede nou nan machin. Yo voye yon pe gwo tonton Ford bay lapolis nasyonal. Ebyen gwo tonton Ford sa yo depi ou start yo sèlman ou akselere yo, yon galon gaz gentan pati. Men kote gaz la soti? Se yo k vann nou gaz la. Yo ede nou vre? Non. Se yon manyè pou yo kapab kenbe w toujou. Yo gen machin ki pa boule gaz. Piske yo konnen nou pa kapab, yo ta ba nou sa k pa boule gaz la. Men non yo pa fè l. Non, gwo peyi yo pa ede. Lè yon lajan rantre ann Ayiti, gen 2 rezon k fè l pa rete. Premyeman, moun ki pote lajan an, li pran swa mwatye oubyen prèske mwatye nan lajan an, pou nou pa di mwatye, swa oubyen prèske mwatye, sa se 1. Dezyèmman, pa bliye nan videyo pase yo oubyen nan emisyon pase a nou te di w, nou gen yon pakèt moun k ap dirije peyi a men ki pa ayisyen. Sa w konnen k pase? Dezyèmman, nan men moun lajan tonbe a, menm yo menm ankò, yo pran lajan yo, yo retounen l kote l te sòti a. Kisa m vle di pa la? Mwen raple m aprè tan 23 me te kraze Gonayiv, Fon Vèrèt e Mapou, lè sa nou genyen yon sitwayen ki te rele Jude Celestin, Alò aprè 2004, sou gouvènans Preval, epi Taiwan te fè yon don avèk peyi Dayiti, traktè, bouldozè, eksetera, avèk yon chèk ki te gen 30 milyon dola ladan, pou yo te fè pon, pou yo te travèse Fon Vèrèt, paske lè dlo a desann, machin pa t ka pase, eksetera, eksetera. Nèg yo di men lajan an. Mwen sonje menm Jude Celestin te di, Moun Fonvèrèt, moun Tyòt, moun Grangozye, moun Ansapit, nou sou nou. Yo pral fè wout. Ata jodi a, pa gen wout ki fèt non. Men lajan an pa la non plis. M pa konn si w konprann. Kote lajan an? Nou gen yon lajan nou dilapide de Preval a Mateli avèk e kouman lòt sitwayen an rele, Privè, eksetera. Kote lajan an? Lajan an pa la. Sa k pase? Ou mande m kote lajan an? Lè lajan an vini, mesye sa yo, piske yo pa patriyòt, zafè peyi pa regade yo, lajan nan men yo, yo tou pran lajan, yo al sere l an Swis, yo al mete l sou kont an bank yo, yo al fè afè pa yo avè l, yo ka di yo pral konstwi yon edifis la, yo pran, yo pase de twa grenn dlo, yo pase de grenn blòk, yo pase de twa poto fè, epi ou pa wè anyen ankò. Ou vle m ba w kèk egzanp? M ap ba w kèk egzanp. Mateli te di a tout Lamòt. Lamòt avèk e bray Mateli a. Bray sa pandan, anvan papa l te prezidan, li te fini inivèsite l se vre, men li potko travay yon jou non. Kounya li se premye jèn gason ki pi rich nan peyi Dayiti wi. Lamòt te di yo fè 13 stad, chak stad sa yo te ekivo a anviwon 14 milyon de dola. E lòske w pale de 14 milyon dola, se pa 2 ni 3 pyas. Li pa nan to jodi a, alepòk, to a te pi ba. Men lè w fè yon statistik, yo pa t rive menm mwatye nan lajan. E nan yo, yo pa t gen nan yo depi premye lapli ki te tonbe a, yo pa t ka pare l. Premye match la, yo pa t ka jwe l. Wi, se fè pak vre, paske se te pak pou te mare zanmi nwa a ki gen 4 pye a. Ebyen ki sa k pase? Lajan annik pase sou pretèks de konstriksyon de stad, lajan retounen ale nan pòch moun. Nan pòch kiyès? Nan pòch moun k ap dirije peyi yo, men yo pa ayisyen vre. Lè Etazini voye yon ti lajan ba ou, l voye 50 milyon dola ba ou, menm li menm li gentan pran, si l gentan pran yon 10 milyon dola ladan, nan ga, nan, nan. Nan sa yo rele antretyen pou moun ki vini yo, pou vin sipèvize etc. Ebyen, kounya la sa k pase, moun lajan an nan men l pou fè egzekisyon pwojè a, si l pran 30 oubyen 20 oubyen 25 ladan l, ebyen sa k pase rès 10 milyon k rete a, li pa ka fè sa li vini pou l fè a. Èske w la? Li pa ka fè sa li vini pou l fè a. Ann pran egzanp, Taiwan te voye yon diri sou gouvènans Lamòt. Kote diri sa a? Ou janm tande pale de sa? Men non! Ebyen sa k pase? Pa gen yon sèl moun ki respekte Leta. Rezon, e pa gen yon sèl moun tou k ka fè respekte Leta, paske tout moun ki nan bwat Leta yo, yo tout yo se menmman parèyman. Si toutfwa ta gen yon moun ki ta vle fè lekontrè, sa k pase? Y ap majinalize l, y ap manje l, y ap egzekite l, y ap egzile l, y ap fè tout bagay. Yo te fè Aristide sa, 91, 2004, yo fè Jovenel Moïse sa, yo manje l. Ebyen, lon lajan rantre ann Ayiti, sa k fè l pa ka fè sa l vini pou l fè a? Se paske lajan retounen ankò kote l te soti a. Gen de moun jodi a ou tande ki miltimilyonè ann Ayiti, si yo, si w ta di w ap chèche tras kote yo te kòmanse fè menm premye dola oubyen premye goud la, ou p ap jwenn kote yo te travay. Men yo miltimilyonè, y ap dòmi kè poze, y ap manje kè poze, e sa ki rache anndan nou an, se paske yon moun ki vòlò yon ti joumou oubyen yon ti bannann, yon ti patat, yo arete l, yo bat li, yo touye l. M pa di n gen dwa vòlò. Men se moun ki vòlè rèv moun sa a, moun ki vòlè demen moun sa a, moun ki vòlè fiti moun sa a, sa yo fè avè l? Kilè n ap gen yon jenès k ap kanpe, e pa pou fè revolisyon non, men pou fè yo sa yo rele yon chanbademan, pou nou di non, e pou nou di nou pa bezwen èd ankò, nou pouvon devlope notre pays nou menm. Paske èd yo, yo toujou rete menmman parèyman. Èske w la? Depi plis ke 150 ane, chak jou w tande aidons Haïti. Levons Haïti. Èske w la? Haïti est nécessité et Haïti est dans le besoin. Le peuple haïtien, èske w la, ap mouri de fen, ap mouri de mizè, de lensekirite, etsetera, etsetera. Men, kisa sa itil? Ou di vrè, de 2010 a jounen jodi a, kantite milyon ki antre nan peyi Dayiti, se sifi pou te devlope tout peyi a antye. De 2010 a 2015, Ayiti resevwa lajan ke tout lòt peryòd. Ke tout lòt peryòd. Men lajan sa yo, yo tounen kote yo te soti a. Se chak jou w tande y ap kenbe moun nan vòlò nan lajan Ayiti. Men pa janm gen moun ki di anyen non. Nan jou k ap vini yo, mwen pral, nou pral fè yon emisyon kote nou pral site kèk non. Swa politisyen, swa fonksyonè leta, wo fonksyonè, ba fonksyonè, ke yo te pran nan vòlò. E jodi a, yo toujou la, kè kale. Ou pa bezwen pè pou nou. Nous sommes pas peur de mourir. Paske sa n ap di yo, se pa yon bagay nou pral envante, men yo la deja. Ou konprann? Tout moun viv yo. Petèt ou menm ou pa t konnen, petèt ou kapab bliye tou, lè w wè moun sa yo ap parèt devan w, y ap vini kòm ti mouton san defo, men yo tout, yo mete w kote w ye a. Lè w pran bato oubyen kanntè w kou al nan yon lòt peyi, se yo menm ki mete w ladan. Se yo menm ki prive w de lekòl, yo prive w de travay, yo prive w de sant sante oubyen lopital jan w vle di l la, yo prive w de dlo pou w bwè. Èske w la? Yo prive w de lwazi, de tout bagay. Poukisa? Paske yo pran tout sa ke ou posede. E gen yon lòt bagay ki fè m mal. Nou pap gentan pale sou li jodi a, men n ap anonse li. Si w ta bezwen konnen l byen, w a fè nou konn sa nan kòmantè yo. De ke malere ayisyen toujou ap travay pou dedomaje boujwa oubyen gran nèg. Nou gen pou n pale de sa. E alò nou remèsye w Mesye Frandy pou jan ou fè detay sa a, pou jan ou pèmèt ke popilasyon an viv reyalite sa a. Poukisa tout milyon sa yo ap antre nan peyi a epi peyi a toujou rete menm jan, pa janm gen anyen ki chanje vre nan peyi a. Sa fè n santi tout sa w di la yo, m pa konn pou menm k ap swiv, k ap swiv nou la, men tout sa mesye Jean Jacques li sot di la, se vrè, se verite yo ye. E jan nou te di l la, pa bliye n te di w nan videyo nou te fèk moute dènyèman la, nou te di w gen posiblite n ap fè w viv yon gwo asirans k ap fonksyone nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, nou pral nan fen videyo sa, rete branche, nou pral kite ou viv tout fòmasyon yo kijan sa ye. Mesye Jean Jacques, si w gen yon dènye mo w ap di avèk popilasyon an, ou kapab fè sa pou nou ka mete fen nan pati sa. E, alò pou emisyon sa, dènye mo m genyen pou m di, se pou m di chak jèn fanm, chak jèn gason ayisyen, kèlkeswa kote ou ye, nenpòt où tu es, pa bliye mete yon rèv nan tèt ou. Rèv ou se pou retounen al viv nan peyi ou avan w mouri. Men pou retounen al viv nan peyi w, fòk ou gen yon peyi. E fòk li se yon peyi ki stab. Pou nou gen yon peyi stab pa rapò a jan bagay yo ye la, il a fallu avoir un soulèvement. Lè n fè yon soulèvman, n ap gade, se pa pou di w revolisyon, se pa manifestasyon non, men yon soulèvman total nan de nò o sid, de lwès a lès. Pou nou di non avèk, gade tout ansyen moun sa yo. Pase pa gen ti grenn ki miyò a, yo fè l kite peyi a. Oubyen yo touye l. Èske w la? E ti grenn moun ki vini pou fè yon bagay ki bon an, jan m sot di talè a, yo majinalize l. Èske w la? Yo detwi l. Yo egzekite l. Yo egzile l. Nou vle nou menm lajenès ayisyèn pou n pran desten nou an men. Pou ke nou viv nan peyi nou kòmsadwa paske le pays est appartient au peuple haïtien. La terre d'Haïti appartient au peuple haïtien. Se sa Desalin te di. Desalin te di Ayiti se pou nwa yo ak milat yo. Men kòm milat yo fin pran l nèt nan men nwa yo e tout richès yo, anben nan soulèvman nou pral fè a, n ap regrèt sa pou milat yo. N ap regrèt sa pou yo. Paske yo koupab nan tout sa ki la. N ap regrèt sa pou politisyen yo, n ap regrèt sa pou milat yo, n ap regrèt sa pou oligat kòwonpi yo, paske nou pral rantre nan yon chanbademan, yon soulèvman jeneral, paske nou pa ka viv konsa. Nou pa ka ap imilye nan lòt peyi, tandike nou gen yon peyi ki vyèj, nou gen tè a la, nou gen solèy la la, nou gen lanmè a la, nou gen sous dlo yo la, nou gen tout bagay yo la. Nou ka viv nan peyi nou, nou ka travay, men yo enpeche nou travay, ebyen n ap fè yon soulèvman pou ke peyi a kapab rale yon souf e pou nou kapab gen respè n te gen deja devan lemond antye. Mèsi anpil. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou t ap swiv nou, ou t ap swiv emisyon sa a. Nou di w mèsi yon dezyèm fwa ankò e pa bliye rete branche avèk nou. Ou menm ki fèk rejwenn nou sou chanèl sa a, byenveni. Ebyen pa bliye rete pran ti tan swiv e fòmasyon sa yo ke n ap kite pou ou la sou asirans sa ki se IRDA a. Ke Bondye beni w, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Sa son nouvèl ki fèk tonbe wi monchè fèk tonbe debwè m di w m pral baw koze a nan bon ti mamit. Bon Ti Mamit, Inyon Ayisyen nan Repiblik Dominikèn e Asirans. Donk, IDA monchè, se yon bagay ou dwe konprann. Gade, nou la pou n ba w bon jan bakòp, bon jan sipò an premye okazyon. Soti depi nan maladi, tèt fè mal, jiskaske rive nan antèman, pase w konnen konpè lanmò gen pou l pase, e lè sa a ou p ap nan fè dè cho non. Paske, menm lè w bezwen operasyon, ou etène lopital. E, sitou, an ka ke moun nan ta rive mouri, enben, IDA li menm li la pou l ba w sèkèy, prela, chèz, sik, kafe. Sa vle di w pa bezwen anyen ankò. Depi m di w anyen, anyen, w ap jis antere moun ou san tèt cho. Konsa, l ap repoze an pè, l ap konnen l pa kite dèt dèyè. Kidonk, avèk IDA, pwoblèm tout Ayisyen regle. Wi monchè, pwoblèm ou regle. Epi l pa koute anpil, w ap sèlman peye 100 peso chak semèn, si w vle peye l pa kenzèn, e si w vle peye l pa mwa tou, pa plis ke 400 peso non. Kidonk, tout afè w regle. E si ke w ta gen madanm, se nou youn ki ladan l, atravè de ou menm li ka benefisye wi. Pa bliye fanm nan se nan kòt gason an l te soti non. Sa vle di tout bagay mele, sa vle di nou melon. Epi lòt bagay, gade, pa bliye ke si w se yon fi ou nan òganizasyon sa, si tout an ka ke mari w ta mouri, nou prè pou nou ba w sipò de 4 a 6 mwa. Sa vle di tout afè w regle. Ou p ap gen nat marinad, anyen p ap ba w pwoblèm. Kounye a la, ou ta vle konn rès enfòmasyon yo, enben pran telefòn ou. Rele kounye a menm nan 809 768 95 26. A, jan m wè ou rapid la, w genlè pa gentan pran non. Se 809 768 95 26. E pa bliye, òganizasyon sa li menm li chita kò l nan El Valle. Depi m pale w de El Valle, m ap pale w de Repiblik Dominikèn. Gade, nou pa limite tou non. Pandansetan m ap di w sa, nou pi rèd ke prezidan an. Antouka, mwen se pase m ap pase, m al nan UDA, epi n a wè lòt bò a. Ey, epi lè m di w m prale a, m pa prale pou kò m non. Pa bliye, sa, pastè Samuel Jean Pierre se nou l chita l ap tann. Enben, ann al.